La jeunesse, la jeunesse, la jeunesse. Dirijan Ayiti yo kraze peyi a, men nou menm, nou nan wout pou n detwi peyi a. Wi, ou nan wout pou detwi peyi a. Yon gran filozòf ki se Victor Hugo, misye di, La jeunesse est le sourire de l'avenir devant un inconnu qui est lui-même. La jeunesse. Wi, ou nan wout pou detwi peyi a. Ou nan wout pou detwi peyi a pa rapò a yon kontni ke ou kreye. Ou nan wout pou detwi peyi a pa rapò a yon betiz ke w ap poste. Ou nan wout pou detwi peyi a pa rapò a gang ke w ap poste. Ou nan wout pou detwi peyi a pa rapò a sa k ap sot nan bouch ou. Wi, dirijan nou yo kraze lekòl, nou prèske pa gen edikasyon lajenès. Nan 10 an ankò, kiyès ki krèm peyi a? Lajenès. Lajenès, nou gon grenn bagay ke n dwe fè ki se pran konsyans. Paske yon gran filozòf ki se Socrate, misye di, Rien n'est trop difficile pour la jeunesse. Rien n'est trop difficile pour la jeunesse. Nou gon grenn bagay ke n dwe fè, se pran konsyans. Ann pran konsyans pou n pa poste nenpòt bagay sou paj nou. Ann pran konsyans pou n pa di nenpòt pawòl k ap sot nan bouch nou. Ann pran konsyans, ann pran konsyans lajenès. Lajenès ann pran konsyans pou n pa ale nenpòt kote, ann pran konsyans pou n pa fè nenpòt bagay. Ann pran konsyans pou n pa poste nenpòt bagay. Ann pran konsyans pou n pa aji nenpòt kòman lajenès. Bon, e lè ansyen yo fin ale? E nou menm, poze tèt nou kesyon sa. E lè ansyen yo prale, kiyès ki pral vin ranplase yo? Lajenès. Wi, lajenès se demen peyi a. Men, lè w gade dans le présent, lajenès, nou malad. Nou malad, nou gon pàn konsyans. Ann pran konsyans pou n poste sa ki bon. Ann pran konsyans pou n poste sa k pozitif. Ann pran konsyans pou n poste sa ki gen valè. Ann pran konsyans pou n poste sa ki gen lavi ladan l lajenès. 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 Leve kanpe. Ann fè maraton. Ann tande BIC. Ann tande Belo. Ann tande des jeunes. Menm nou detwi Ayiti menm atravè mizik n ap tande. Nou detwi Ayiti menm atravè atis n ap swiv. Nou detwi Ayiti menm atravè atis n ap poste. Nou detwi Ayiti menm atravè moun n ap poste. Men lajenès, ki avni nou? Nan 10 an, 15 an, 20 an ankò, ki avni nou? Lajenès, ann pran konsyans. Si m te konn fè l, m p ap fè l ankò. Si w te konn fè l, ou p ap fè l ankò. Men ann pran konsyans pou n sove Ayiti. Paske gon dènye espwa ki rete ki se lajenès. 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 Mèsi.